ou wè gon jounalis ki rele Louko Désir, Louko, Louko Désir, Luckner Désir alyas Louko, animatè radyo, m site non l, Louko Désir, animatè radyo, ki pase de prezantasyon nan peyi a, kòm animatè, ki menm kandida pou prezidan, ki kandida o Sena, pou wè Louko Désir pran mikwo l pou l ap fè elòj chèf gang yo. Sa s on tristès. Et le cas de Louko, c'est un délit kaka. Quand le cas est très délicat, c'est un délit kaka. Donc le cas de Louko Désir, c'est un délit kaka. Paske ban m di nou yon ti bagay, mwen m wè gen anpil nèg pafwa, oh TT, ou toujou ap chache bif, m ap chèche bif. Si m kite sa a pase, m p ap fè travay mwen an. M ap fè yon travay de denonsyasyon. Si m kite sa a pase, sa vle di ke mwen dakò ak sa l di a. Sa vle di ke travay pa m nan, m p ap fè l. M envesti tan pou travay mwen an. Mwen pran risk pou travay sa m ap fè la. Ou gen dwa pa respekte l, ou gen dwa di sa w vle, sof ke moun ki avize yo konn enpòtans travay mwen an. Si m kite sa Louko di a pase, sa vle di mwen aksepte l, m dakò avè l. Pa gen blag nan sa lasosyete. Se à prendre ou à laisser. Si w nan gang, afiche ke w se yon chèf gang. Si w ap fè medya, aksepte w ap fè medya. E fòk gen sanksyon ki pran kont Louko. Sosyete a twò toleran. E se nan tolerans sa ki rann peyi a ap soufri konsa. C'est la tolérance de ce peuple, de cette société ki rann nou mizerab. Gen bagay on nèg di, li pa gen dwa vin repran mikwo pou l ap pale. Fòk gen sanksyon. E m ap mande ak direksyon Radyo Eklè, fòk yo sanksyone Louko Désir. E m ap mande sosyete a, fòk yo sanksyone Louko Désir. Pa gen blag nan sa. Pa gen blag nan sa. Paske, dayè, m ta pral konprann, ou ka fè on erè mande padon, ou ensiste. Kolaboratè yo diskite avè w, ou ensiste sou li. Sa vle di ke tu étais en mission. Ou fè w pase kòm pòt pawòl nèg yo pou vin fè w pase yon mesaj. Pa gen blag nan sa. S on peyi n ap ede, s on peyi n ap ba yon ti kout men. Pa gen kesyon pwoteksyon pou kèlkeswa nèg ki fè fo pa a. Lè n monte sou do m, n ap kale pwa. Ou menm avèk Ariel, ou menm avèk Arnel Belizaire nou kraze mouvman Bwa Kale a. Ou menm avèk Arnel. Ou menm avèk Arnel. M gen tout ekstrè yo la. Ou menm avèk Arnel Belizaire, nou kraze mouvman Bwa Kale a. Men kounya n ap fè pwomosyon pou gang. M vin konprann nou atak nou yo kounya. Lè n t ap atake mwen ma Morvan nan m konprann poukisa. Nou fè tout jan n konnen pou n kraze Bwa Kale, men kounya w ap fè pwomosyon pou gang. S on bagay grav misye di la a wi. M wè kòmsi gen moun ki pa konprann, ki pran pòz, k ap vin tande, k pa gen bagay konsa. S on bagay grav. On nèg pa ka rete devan yon mikwo pou l di sa l di a e l pa sanksyone. Twòp tolerans. Misye rele Luckner Désir alyas Louko. Jezikri chak pawòl li di, li di disip yo, sa m ap di la a se vre wi, tande byen lasosyete. Jan m te di o debi gen moun ki souvan di TT ou renmen bif, bagay sa yo, w ap choute sou jounalis, m pa gen tan pou sa. Dayè mwen pa swiv emisyon nèg sa yo. Men gen bagay ki viral sou rezo sosyal yo. E nan lè sa yo mwen menm mwen gen emisyon m yo ke mwen redifize nan maten pou moun ki pa t tande yo nan aswè. Plizyè zanmi voye ekstrè videyo sa pou mwen, Radio Télé Éclair, jan n ap gade sou ekran. M pa konn non ti jèn sa, men m wè gen Esaü César ki la, m wè gen lòt ansyen depite a, Pierre Martin Tatout, m pa konn non ti jèn sa, petèt nou anba live la nou konn non l, n a di m kiyès misye ye paske m pa swiv nèg yo vre. Dezole pou sa, men lè gen yon bagay ki viral sou rezo yo, mwen swiv kòmantè yo. Epi m al tande Louko k ap pale, Louko se pa yon nèg kòmsi moun pral aprann mwen, se yon nèg ke m konnen, nou kolabore ansanm nan Zenith, avan m kite Ayiti, misye rejwenn mwen nan RCH 2000, sa di se yon nèg ke m konnen, animatè etan ke Rony Colin fè kite animasyon, Rony Colin fè misye vin analis politik. Se yon verite m ba nou e l konnen se vrè. Paske ta sanble li menm avèk Rony te genyen plan yo sou bagay politik, genlè Rony t ap prepare misye. Epi misye bay Rony yon tap wi. Epi misye kite Rony, lè misye rive lòt bò a l di bon, li te sèvi ak Rony kòm yon pon pou l travèse lòt bò Jouden an. L pa bezwen pon an ankò, l tou kase pon an. On peyi difisil. Ebyen, pandan Rony Colin pran misye de animasyon etan, li vin mete l nan tren matinal k ap analize politik, epi sa w tande a, men gwo Louko Désir jodi a kòm analist politik k ap pale gwo dosye nan larepiblik. Men m pa gen pwoblèm a misye. Sepandan, m tande Louko Désir, sa fè m mal e sa fè m tris. E si on nèg panse mwen t ap pase sou sijè sa a, konnen w t ap mechan anpil e ou pa t ap gen respè pou travay m ap fè a. Paske m pa ka konprann on jounalis pwofesyonèl, antre giyimè, nèg sa yo toujou ap voye gòdè dlo sal sou mwen, paske yo wè dimansyon an, E yo toujou ap fè yon jan pou yo rale n desann, krache sou travay nou. Mwen vin konprann à partir de ces révélations. Sa pa deklarasyon non. À partir de ces révélations, m vin konprann rezon fondamantal nèg sa yo toujou ap takle m. Bon ou wè, menm vye Esaü César la, ki te gen foli fè jalouzi pou madanm ni ke l te fin wonfle. Ou wè misye te fache avè m. Men bon, menm si Ti Jan ta monte Esaü, l p ap di sa misye di a. Ou wè, menm si Ti Jan ta monte nan tèt Ezayi, Ezayi p ap fè deklarasyon tèt anba, deklarasyon moun fou Louko fè a. Tande byen lasosyete. Nan yon peyi, premyèman gen yon pwoblèm edikasyon grav. Dayè, lekòl pa ka fonksyone. Paske m di nou se yon jenerasyon ki non sèlman ap pwodui anpil moun ki twomatize, k ap pwodui anpil moun fou, men se yon jenerasyon tou k ap pwodui anpil iletre, anpil moun ki pa menm konn li ak ekri, paske lekòl kraze. Timoun chita nan sal de klas, bal ap tonbe nan pòch chemiz yo. Avanyè m t ap montre nou sou ekran an, administrasyon Fakilte dè syans imèn k ap bwote pou al kache lòt kote. E se menm reyalite an pou INAGE. Sa vle di ke se yon jenerasyon k ap pèdi. Pou yon nèg chita devan yon mikwo, a yon emisyon ke anpil moun ap tande, swat sou medya, frekans radyo l ap pase an Ayiti, swat sou YouTube oubyen Facebook, pou fè deklarasyon sa a, tande kisa Louko di lasosyete. Misye deklare li rekonèt gang nan se gwo mal li ye nan peyi a. Men nan mitan mal la gon byen ladan l, paske gang yo bay travay. Ban m pale a misye, men li gen dwa pa konprann sa l di a. Paske nan Oze chapitre 4 le verset 6 li di ke pèp la ap detwi par mank, par faute de connaissance. Linyorans se pi gwo bagay ki kapab kraze yon sosyete. E pa bliye m t ap pale n pa lontan de zanmi an wi, m t ap pale n de li, t ap pale n de manipulation de masse. E sa misye fè la se youn ladan l. Chomsky, sa misye fè la se youn nan prensip sa yo Chomsky t ap pale a. Paske koute la sosyete, ou pa ka deklare pami mal yo gon byen paske gang yo kreye anplwa. Ou di gang yo ap peye ti jèn chak wikenn, chak 2 semèn. Ki mesaj ou vle fè pase? Sa vle di ke Louko Désir, kandida, on bon nèg wi ki di w ke l pral kandida pou sove Ayiti. Sa di si Louko prezidan, peyi a vann ak gang nèt wi. Oh! Hen! Men si Louko prezidan, bon jan m ap gade la a, Louko ka al travay a nèg yo tou, paske bon m di w, si nèg yo ka peye yon ti sòlda 15 mil goud, sa di yon nèg ki se yon eleman enpòtan, li ka peye w 50, 100 mil goud, kou radyo p ap peye w kòb sa a. E misye ka al travay a nèg yo wi. Enben, Louko ka al travay a nèg yo la pi devan. Fò n veye wi, fò n veye Louko, li ka al travay a nèg yo. Paske si Louko deklare nèg yo, yo kreye anplwa, e misye, ti jèn sa a, m pa konn non misye ki avèk bagay nwa sou li a. Misye ensiste pou l di non Louko sa w di a pa bon. Louko kontinye deba a kòmsi, ou wè, se sa m ap di w. Mande padon misye a pa vle di anyen paske se pa yon lapsus li fè. Se pa kòmsi yon erè t glise. Paske l'erreur est, il est humain de se tromper. L'erreur est humaine, il est humain de se tromper. Mais la persistance dans l'erreur est bestiale, est diabolique. Errare humanum est, il est humain de se tromper. L'erreur se domèn lòm li ye, tout moun ka fè erè. Men lòske w pèsiste dans l'erreur, li bèt. Misye pèsiste, li ensiste pou l di ke gang yo kreye anplwa. Kilè w kreye anplwa lasosyete? Kreye anplwa vle di ke gen dè antrepriz k ap fonksyone, sa vle di ke ou kreye travay, ou envesti, ou envesti pou rantre. Ki kote gang yo envesti? Tande byen lasosyete, ki kote, nan kisa gang yo envesti? Kot yo jwenn kòb pou yo envesti? Sa di kòb gang yo ap envesti a Louko, se kòb y al kidnape moun sou Dèlma a, jan w t ap gade avan yè n t ap pase imaj la. Louko Désir, si w pa t konn sa, kite m pale ak ou. Paske w gen dwa pa fè nouvèl tou. W ap bay nouvèl, men w pa fè nouvèl. Vin gade, men kote yo envesti Louko Désir, vin gade avè m sou ekran. Ou wè la a? Men sa t ba nèg yo kòb. Ou wè sa kap pase la? Se 2 anplwaye lona nèg yo vin kidnape la a. Gade, voye sa ba Louko Désir tande. Di l, wè, wè, gade pou wè. Nèg yo debake, nèg sou motosiklèt, yo al pran moun yo, yo boure yo nan machin, epi yo kouri avè yo. Men kòman gang yo fè lajan. Sa vle di ke gang yo pa envesti ankenn kote. Pou yo kreye anplwa, fòk yo envesti. Lè yo envesti kounye a y ap bat pou yo tire pwofi. Ou trè rich an analiz frè. Ou trè pov an analiz. Ou trè pov an analiz. M ap swiv ou kèk jou la a wi la a. Plizyè ekstrè yo pataje avè m la m ap swiv sa w ap di yo. M wè w trè pov an analiz. Ou pa rich ditou mèt la. Paske ou pa kapab ap fè w analiz pou se sa w rale kòm eleman frè. Kounye a yon nèg k ap di non te pa bliye nèg yo atè a. Men menm si yo atè a ou pa ka di sa a kòm analiz nan mikwo. Gade kòman nèg yo kidnape 2 sitwayen. Jiska prezan la m si ke li nan men yo. Yo ap mande milyon pou yo libere yo. Kounye a w di m nèg sa yo bay anplwa. Kote yo jwenn kòb pou yo bay anplwa? Nan kisa yo envesti? Yo envesti sa w ap gade la a, se moun y ap kidnape. Se sa yo, e la yo envesti. Yo kidnape moun, yo mande l milyon, se nòmal pou yo peye ti jèn vin nan gang yo. Paske yo gen kòb. Men kòb la se kòb kidnaping. Se kòb yo brake moun. Se kòb yo ale nan magazen moun, yo pran tout lajan sou moun. Se kòb yo annik debake nan nenpòt bank bòlèt k ap fonksyone, epi yo pran lajan yo ale. Nenpòt machann k ap vann anba lavil lan, yo pran sa kit la yo ale. Se konsa yo fè lajan. Yo pa envesti. La se Dèlma 31. Nèg yo debake, yo kidnape 2 anplwaye Lona. Se konsa yo fè kòb. Gade ou pa ka ankouraje sa kòm analis politik. On jounalis CNN fon erè sèlman pandan kanpay elektoral Hillary Clinton. Ta sanble li te glise kèlke kestyon bay Hillary. Li pèdi djòb li an limedya, yo revoke l. Pa gen ankenn medya sou latè kote moun fonksyone pou yon nèg fè yon deklarasyon konsa pou demen l vin pran mikwo ankò l ap pale sou moun. Misye sipoze blame, sanksyone. Li ka retounen aprè l fin pran tan rekil pou l reflechi. Li ka toujou retounen paske se sa l fè. Men misye pa ka retounen kounye a vin pale sou moun. Yo kidnape Doktè Samson, m pa konn si l vivan jiskaprezan. Moun Gonayiv fè manifestasyon pou yo libere l. Pandan m ap pale la gen omwen 3 medsen t nan men kidnapè. Pandan m ap pale la. Tande kisa Louko di lasosyete. Louko Désir animatè pèp la. Tande sa l di. Animatè pèp la. Tande sa Louko di. Tande kot Sa isi sou tab maten deba. Kote gon byen gon mal. Tande wi. Tande wi. Kote gon mal gon byen. Ou la ou la pè maten. Nou la nou la. C'est la loi de la nature des choses. Tout sa gen egziste gen opoze l. Mesye gang yo se le mal absolu. Ou dakò? Tande tande. Men gon byen. Tande. Nan nivo gang yo, konn ki byen li ye? Eeeee Ti John, tounen l ankò Ti John. Ah eh, tounen l ankò Ti John. Tande byen wi. Epi, mwen, misye, misye gon odas, e konsa li ye, li konn fè m sa tou wi. Lè l ap pale, l toujou bezwen moun pou kore sa l ap di a. E li, wi, e, e, byen maten a tout. Nou byen, wi, byen, se mal absoli, byen. Sa di, l ap chèche yon bas, yon moun ki pou ede l pote pawòl la. Erezman, ti piti sa entèlijan wi. Li pa dakò a misye. E menm si nèg, malgre nèg yo pa dakò wi, men l vle gen rezon. Li vle pou l gen rezon e l ap tounen lang li pou l fòse n vale pawòl la. Ou wè, an verite lasosyete, si m ta kite sa pase, m t ap, m t ap, non, plis ke toleran, men m t ap dakò antre nan asosyasyon malfektè a tou. Ou wè, ou wè mwen menm, kòm se blag k ap bèt. Si gen komisè gouvènman nan peyi a depi menm kote a m t ap, m t ap rete Louko, m t ap, m t ap rele misye, m t ap rete, m t ap rele l. M t ap envite l pou l vin eksplike pi byen ak peyi a sa l vle di. Deklarasyon sa a misye ta pral eksplike l nan tribinal. Se pa nan radyo. Paske se tolerans nou t koz Ayiti nan eta li a. Se sitirans nou ki koz Ayiti nan eta li ye a. E se sosyete a t konsa wi. Ou wè jan m nan yon kay, ou nan yon kay kote ke bòpè tifi a prital nan kay la. Tifi a di manman l, A bòpè m ap manyen m. Manman menm pou l kapab pwoteje maryaj li, o li pa kwè sa, li di e pa vre, pa vin site non mesye a, alòske se vre. Jiskaske li li gwòs li anndan kay la. Kounye a se lè vant la ap monte, epi kounye a l met de men nan tèt, kounye a l tonbe kriz, paske w sitirè, li te di w sa w pa t kwè w sitirè. Ebyen se sitirans sosyete a ki mete n nan mizè fatra n ye la. Sa k ap pase Kafoufèy la? Nan Fouchard, kay nèg yo boule, moun ki pa ka respire, moun ki nan lari k ap dòmi anba kout bal bandi. Se sitirans nou ki mete n kote n ye la. Tounen l ankò Ti John. Pou nèg di w ke nan mitan mal bandi yo gon byen. Mesye, pou sa bandi ap fè moun la ka gen byen nan sa? Hey! M sezi. Toujou di sa isi sou tab maten deba, kote gon byen gon mal. Tande wi. Kote gon mal gon byen. Ou la ou la pè maten. Wi, c'est la loi de la nature des choses. Tout sa gen egziste gen opoze l oubyen Mesye gang yo se le mal absolu. Ou dakò? Tande byen, tande byen. Men gon byen. Tande. Nan nivo gang yo, Li byen serye. Li byen serye wi. Se ke jodi a mesye, gang yo bay moun travay. Tande wi. Men se sa wi m pral di w la. Chak jèn gason, chak jèn gason ki mouri nan gang nan, yo gen yon lis datant de jèn gason ki vle antre nan gang nan. E chak jèn gason touche minimòm 15 000 goud pa semèn. Tande, tande fen an. Nou rele sa byen. Sou pewòl, talè. E gon epòk, gon epòk. Mwen menm, m pa di. Non, non, Ti John, tounen sa. Misye di ke men Louko, ou pa ka rele sa byen, Louko di yo te genyen li. Hee! M sezi pi rèd. Ban m di w, se pa pawòl la t fè m sezi, non. Se reyaksyon Louko genyen lè l fin lage koze a. Ti jèn nan di, kòman misye rele? Nou tan, kòman ti jèn sa rele? Se la pou m mache m bay non a sou li a. Kòman l rele? Ti jèn nan di misye, men, se sa w rele byen an. Louko replike pou l di, e bon byen l ye? Yo te genyen li? Kisa mesaj la ye? Louko voye tout ti jèn al nan gang? Non, Louko voye tout ti jèn al nan gang. Louko voye tout ti jèn nan peyi a al nan gang. Paske gang nan peye pi byen. Dayè, ok, kounye a, on ti jèn ki nan medya, yo pa menm ka peye l 10 000 goud. Hein? Yo pa menm ka peye l 10 000 goud. Bagay yo pa bon. Bon, men kounye a w di ke yo pa t genyen l. Sa vle di, yo bay anplwa. Ebyen Louko kraze. Menm medya yo Louko kraze nan peyi a wi. W ap sezi wè kounye a, menm medya an liy yo la pral fè retrè. Epi yo lage yo nan gang. E Louko voye yo nan gang. Paske Louko di yo ke jodi a la, ale nan gang nan se yon gwo bagay li ye. Yo pa t genyen l, yo pa t genyen l, yo pa t genyen l. Ebyen ban m di n sa peyi a, ti jèn yo, pa okipe Louko tande. M pa konn kisa misye, ki tafya ak dlo misye te bwè. Lè w antre nan gang, se vre w gen dwa wè Izo lè w panse lavi l long. Men tout chèlbè l ap fè a li limite. Lè w antre nan gang ou gen 2 posibilite, m pral montre n sa talè. Pa egzanp, avan m fin fè n tande misye, vin gade avè m sou ekran, lè w antre nan gang, men sò ki rezève pou ou. Ban m gade m wè. Yes, m p ap ka montre n imaj yo, men w ap gade nan videyo a, nan pati sa, nan dèyè a, w ap wè gen yon seri de moun la k ap, ki vini la, se wòch y ap tire. Wè, gade pou w wè, wè sa la a? Se lapolis avèk popilasyon an ki pran plizyè nèg, anviwon 3, gen 2 lòt yo t al pran ankò. Ou wè la a, gade pou w wè, gon nèg ki tire yon bal epi l di, tèl bagay manman w, se yon nèg k ap boule atè a la a. Sa di lè w al nan gang, men sò ki rezève pou ou. Menm si w fè yon kou, ou fè 2 kou, ou fè 3 kou, ou wè anyen pa rive w, ou mèt atann gon jou l p ap rive. Paske sa w ap gade sou ekran an, se Dèlma 31, Dèlma 19, se zam bandi. Yo al kidnape yon moun, lapolis te mobilize, kout bal fè mikalaw e lapolis genyen viktwa sou yo. Jan w ap gade Nissan sa, se Nissan bandi yo yo t ap woule. On Nissan, on machin, on pikòp doub kabin. Se bandi yo t ap woule l, zam sa se zam bandi yo. Yo ap wè, kòman bagay sa rele wobisto? Yo gen wobisto tou. Gen yo gen zam, m pa konn non zam sa yo. M wè on manch long, gen on manch kout, gen plizyè chajè tou. M pa met chajè yo, men gen plizyè chajè tou. Donk kout bal fè mikalaw e lapolis fon bèl kou avan yè nan Dèlma 31, lòt 2 yo al tonbe jis nan Dèlma 19, lapolis ak popilasyon an kouri dèyè yo e yo fè bwa kale pou yo. Sa di si w koute Louko w al antre nan gang, se sò sa ki rezève pou ou. Se pa paske se mwen menm, m pap fè pèsòn leson. Dayè nèg la granmoun, li di sa l vle nan mikwo l. Men nan dimansyon Ayiti ye la a, m pap tolere ankenn nèg itilize mikwo l pou ap fè kalite deriv sa yo, epi sosyete a tiye zye l sou li, oh sa pa anyen, epi gen nèg mwen k ap kòmante wi, k ap tante eksplike m kreyòl on nèg pale. Bon menm si l te pale anglè m t ap degaje m, m t ap konprann on ti bagay. Si l pale espanyòl m ap fè on ti tande on ti bagay. Si l pale fransè m ka gazouye. Nèg la pale kreyòl, kounye a w menm w ap tante eksplike m oh sa l te vle di. Nou serye? Han nou serye? Ebyen ban m di w ti jèn, si w dakò w al koute Louko w antre nan gang, men sò ki rezève pou ou, se bwa kale. Ann kontinye ak mesye Luckner Désir alyas Louko Désir, animatè pèp la. Sou radyo Tele Eklè. Se yon peyi difisil, ban m fè n tande tout Louko. M di w sa ki fè m sezi a, lè jèn jounalis la di e Louko men sa pa ka byen, li di kòman l pa byen, li bon byen l ye, li te genyen l, pa gen pwoblèm non. Toujou di sa isi sou tab maten deba, kote gon byen gon mal, kote gon mal gon byen. Ou la, ou la pè Maten? Wi, c'est la loi de la nature des choses. Tout sa ki gen egziste gen opoze l oubyen Mesye gang yo se le mal absolu. Ou dakò? Men gon byen nan nivo gang yo, ou konn ki byen li ye? Se ke jodi a mesye, gang yo bay moun travay. Enben se sa wi m pral di w la. Chak jèn gason, chak jèn gason ki mouri nan gang nan, yo gon lis datant de jèn gason ki vle antre nan gang nan. E chak jèn gason touche minimòm 15 000 goud pa semèn. Nèg yo sou, nèg yo sou pewòl talè. Gon epòk, gon epòk, mwen menm, m pa di byen, paske m pa ka fè byen dan le mal. Non, non, nou pa ka fè l konsa. Alèz avè m. Ou pa ka lage sa konsa. Alèz avè m, monchè. Non, ou pa ka lage sa konsa. Alèz avè m. Non, ou pa ka lage l konsa. 15 000 goud nan men jenn gason pa semèn. Ou pa ka lage sa konsa. Ok? Non, non, non. 15 000 goud nan men jenn gason pa semèn. Louko, monchè. Li pa genyen l, mon frè. Sa vle di, ok? Se yon anplwa. Jenn gason, jenn fanm la k ap rantre nan bandi, nan se se. Son anplwa li ye. Ou di son byen? Son anplwa li ye. Ou rele sa byen? Son anplwa li ye. Se ankouraje w ap di. Sa w ap di la? Mwen pa ankouraje l. Oh! Tande mon frè. Ou di son byen? Tande, wi son byen. Paske jisteman Leta, Leta, ekoute mesye. Non Louko, nou pa ka fè sa. Ekoute mesye. Non, se inakseptab. Ekoute, ekoute mon mesye. On anplwa malonèt. Se inakseptab. Mesye, sa se un emploi. Malonèt. Ou pa ka rele sa byen monchè. Mete sa w mete, mete sa w vle mete. Ou pa ka rele sa byen. Mete sa w vle mete dèyè l. Oh! On jenn gason ki nan peyi a. On peyi, e ou pa konn sa moun sa yo fè. Talè mon frè. Poko, poko, Louko, poko, poko, poko. On nèg ki nan peyi a, on jenn gason ki nan peyi a, ki vin fè klas li, li vin fè inivèsite, Leta pa okipe l, li pa jwenn travay. Poko, nan nivo mesye. Ekoute mon frè, se chwa pa l pou l al nan mal la, men 15 000 goud la mon frè, lè l touche l nan men gang nan, li peye manje pou madanm li ak pitit li. Ki travay moun sa yo fè? Tande, tande byen, tande, tande deklarasyon yon analis an politik. Mezanmi.